Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ke ou tonbe sou videyo sa. Se avèk anpil plezi nou kontan pou nou pote detay sa pou ou. Pa bliye ou sou JJL fason pou aprann plis. Kisa nou pote nan videyo sa pou ou? Se yon Ayisyen ki transfòme an vanpi. N ap obsève yon ti poz, epi si w potko fè sa, pa bliye subscribe epi like videyo a, ok. Ok, nou tounen apre poz la. So, si w potko abòne, mwen panse ke ou fè l pou w pa rate okenn nan videyo ke n ap lage yo. Ok, foto sa ke w ap gade a, se misye. Gen anpil moun ki pa kwè, y ap fè vye kòmantè. Ok, bon, antouka, mwen pa kont ou. Men, nou pral moutre w yon ti bout videyo kote misye te transfòme. Men avan tou, pou nou di w, nan yon deklarasyon misye te fè, li te di depi lè l piti li fèt pou konsa. Èske se vre? Bon, sa li nou pa konnen. Dabò, misye bay prèv, li louvri bouch li, ou pa ka di ou pa wè. Dabò, nou mete foto a sou ekran la, kote li louvri bouch li e kote li transfòme. E li bay prèv. Bon, m konnen Ayisyen kijan yo ye. Si se te yon blan, ou ta bay tande anpil pale, men se jèn Ayisyen parèy yo. Bon, gen nan yo k ap, menm si yo te wè ak de zye yo, y ap di non, se pa vre. Gen moun ki konn wè vanpi, bon, m panse ke nou ka pa menm konn sa k vanpi a, paske se nan televizyon nou konn wè l. Bon, jodi a nou gen yon Ayisyen ki transfòme natirèlman. Petèt li ka gen kèk ti bagay nou p ap ka wè. Ya, fò w admèt sa. Bon, pou moun yo ki pa kwè yo, bon, m panse sa se nan lide w sa ye. E misye, pou daprè kote misye pale, bon, m panse se yon metòd misye itilize souvan kote l pase. Ou ka wè gon show epi yo envite misye nan show a vin bay prestasyon. Ok, bon, m panse nou pral ba w gade ti bout videyo a epi petèt w a jije. La ou p ap ka demanti. W ap fè cho vanpi a pou nou. Ok, anvan w fè cho vanpi a, ban m verifye anndan bouch ou anvan w ap ouvri bouch ou byen laj pou mwen pou m ka wè mwen menm. Ouvri mwen ouvri l. Lage lang ou. So, ouvri bouch ou pou mwen. Ok. Vire, vire pou mwen. So, verifye, ok, valiz la pa gen gwo lwa, gwo maji la. Ok, so kounye a nou pral gade, misye pral, ou mèt fè sa w ap fè a kounye a mwen. Wi, ouvè bouch ou, kamera wè w. Èske nou wè? Wi, nou wè. Tout moun wè, n ap gade. Non, li pa met men nan bouch ou, ap di gad la. Li pa met men nan bouch li anyen. Espri vanpi a moute. Espri vanpi a moute la. Ale, Ale, nou wè li, wi, ale. Vire, vire, vire. Sa. Se premye fwa nou wè sa Ayiti. Se premye fwa nou wè sa Ayiti. Bonne année suite. Hein? Ouais. Wi, on va konsa. Vanpi. Hein? E bon, Ayiti. Ayiti. Boum, boum. Rantre, rantre, rantre. Ok. Ok, mezanmi, on bon, on bon ti aplodisman. Mesye fini, ban m yon bagay. La, m panse ou satisfè. Bon, la, ou kapab jije ak konsyans pa w. Dabò, se devan kamera, devan popilasyon, devan pakèt moun. La, ou mèt vole, ou mèt ponpe, ou mèt sa w vle di. La, li ba w prèv. So, si w vle aksepte, w a aksepte. Bon. Anyway, gen moun k ap di se vanpi sa pou yo te lage nan dè a, nèg yo k tiye Jovenel la. Bon, Nou pa konn si vanpi sa se yon detektè li ye paske bon, sa ka rive ou ka wè se yon vanpi men li pa konn fè mal, ya w ap jwenn sa. Ok moun yo, so m panse ke ou te enjoy ou ak ti video sa ke nou te pote pou ou a. So, n ap di w sa ankò, pa bliye subscribe oubyen abòne, bay video a yon like, epi kòmante. So, se konsa ou kapab ede nou. Bon, chanèl sa, pa bliye w ap jwenn anpil bagay. So, si w rate youn, m panse ke w ap regrèt. Abòne pou pa regrèt. Ok? Ciao, ciao.